mesye, mwen vle pou nou byen, byen, byen sezi sa m pral fè la. Sa k fè ke m ap mande popilasyon an, nou dwe kòmanse e manche ponyèt nou pou n goumen. Pou n goumen paske mafya anvayi nou. Gen yon zanmi ann Ayiti, yo voye 3000 dola ayisyen pou li ki evalye a 15000 goud. Epi, mèsi anpil Intrépide Conduit Panama, mèsi anpil Alex Morissette. Lè l al chèche transfè a, dam nan ki sou kès la ba li 2096 dola. Tande wi, yo voye 3000 dola ayisyen pou dam nan, pou mesye a. Epi yo ba li 2096 dola. Sa vle di ke dam nan sou kès la, li pran pou tèt li 904 dola ayisyen. Bon, 2096 plis 904 ban mwen 3000. Lè mesye a pran transfè la, l konte l, e yo te di l konbyen kòb ke yo voye pou li, se 15000 goud, 3000 dola ayisyen. Li di lajan an pa kont. Lè l di kòb la pa kont, lè sa a, dam ki sou kès la di l, o mesye, kòman, e nou pa t ap pran taks? Li di, men, se vou w ap pran taks? Atansyon, men, ou pa ka pran 904 dola nan 3000 dola. Men, se kòmsi ou mèt te tou pran lajan an nèt. Epi, li voye kòb la bay dam nan, anndan biwo kote li ye a. E misye kòmanse fè gwo eskandal anndan an. Lè sa a, yo fè apèl avèk, donk, responsab ki, donk, biwo a, direktè a. E lè direktè a vini, li gad bagay la, lè sa a, direktè a santi ke li se yon kou l pran. E lè sa a, yo mande misye a eskiz, epi yo remèt li lajan. Men yo pa remèt li, pa egzanp, 3000 dola non. Mwen m kwè yo pran yon 50 dola nan kòb la ki evalye a 250 goud. E misye ale. Lè misye ap eksplike m sa k pase a, mwen di ke avan m entèveni nan radyo, 1, fò m jwenn premyèman yon ajan nan Cam Transfert ann Ayiti e isit o Kanada pou l eksplike m e sitiyasyon, piske misye se yon ekonomis tou. Medam, mesye, ou menm k Ayiti, ouvri je nou. Lè sa a, ekonomis lan mete m chita, li di m se yon mafya k ap dirije. Li di m, men kòman? M di, kòman, eksplike m sa. Li di m lontan, lè yo te aksepte lajan ameriken, donk lè w te voye 100 dola pou moun nan, lè w rive nan biwo transfè la, ajan transfè a di w ke pa genyen lajan ameriken. Li di m, men se pa vre, gen lajan ameriken. Men gon kalkil ke yo fè pou yo fè lajan an sou ou. Piske yo menm, yo vann e yo achte, li di m si lajan an li a lacha, donk e 40 goud pou on dola, li a la vant, pa egzanp, 45 goud pou on dola, tande wi, nou di se acha epi vant, 40 goud a lacha, 45 goud a la vant. Men kounye a, lè yo voye 100 dola pou ou, dam nan di w oubyen Cam Transfert, ajan an di w pa gen ameriken. Kounye a, piske pa gen ameriken, li mete w nan obligasyon pou w pran lajan ayisyen. Kisa l fè? Olye l ba w lajan, pa egzanp, a 45 goud pou on dola a la vant, sa l fè, de preferans, li achte l nan men w a 40 goud, epi li menm an patan li fè 5 goud. Li fè 5 goud sou chak dola. Ann pran pa egzanp, 5 goud sou chak dola. Wè li, 40 goud pou yon dola, 45 goud pou yon dola. Ann pran pa egzanp, 100 dola miltipliye pa, donk, 5 goud. Sa vle di ke li fè pou kont li 100 dola. Se 500 goud li fè sou 100 dola ameriken yo voye ba ou a. Lè sa a, olye l ta sipoze ba ou on montan, egzanp, de 1000 dola, li ba ou on montan de 900 dola pou kont li, epi li menm li pran 100 dola. Si genyen 10 moun yo fè transfè pou li pandan jounen an a 100 dola, Mentnan, kounye a, miltipliye 100 pa 10, li deja fè 1000 dola sou 10 moun pandan jounen an. Sa se yon kalkil vòlè yo fè. Mentnan, tande byen medam mesye, tande byen wi, pataje emisyon paske la fò nou dechalbore vòlè sa. Mentnan, lè Leta ayisyen atravè Bank Santral, brh, vin di bon, pwoblèm nan poze paske gon abi k ap fèt, yo bay 2 posiblite. Bank Santral di, tout lajan k ap resevwa sou tèren an dwe pran an goud. Epi, si w bezwen pou lajan an, si w bezwen pou lajan an efektivman bay an ameriken, ou oblije ouvri yon kont nan yon bank nan kapital la, lè sa a yo pral fè depo dirèk. Mentnan, gen 2 vòl k òganize. Leta, Leta atravè bank yo òganize yon vòl. Paske chak moun k al ouvri yon kanè an ameriken, yo fè w peye 5 dola frè. 5 dola sa a pa al nan pòch donk mèt kanè a, de preferans l al nan pòch bank lan. Sa vle di ke yo anrichi bank lan ankò 30, 40 fwa, 50 fwa de plis. Sa se premye kalkil la yo fè. Men kounye a, lè kesyon ajan yo an Ayiti wè yo retire enterè yo t ap fè sou moun yo, lè yo voye lajan an ameriken, yo di w pa gen lajan ameriken pou yo ba w ayisyen. Sa yo fè yo menm kounye a, yo di w pa gen pwoblèm, yo ba w lajan an ayisyen, men yo retire, wè, yo ba w lajan an ayisyen, men sa yo fè, yo di w livrezon an ap fèt o to di jou. Kòman kalkil sa fèt? Ann di ke ou fè yon transfè pou yon moun jodi a. Tande byen medam mesye. Paske mwen avan m vin pale m al mennen ankèt avan. Si lajan an li vann 68 goud pou yon dola. Ou fè yon transfè jodi a. Mentnan lè yo evalye, y ap ba ou pa egzanp 1500 dola ayisyen. Se ekri nwa su blan nan papye kam transfè la. Men jodi a pa gen biwo. Se demen ou pral pran transfè la. Lè w al pran l demen, lajan an chite pa egzanp a 66 goud pou yon dola. Kounye a, kantite kòb ou te wè nan papye transfè la, se pa li y ap ba ou ankò demen nan kam transfè la, paske livrezon ap fèt o to di jou. Si ou pa gentan pran transfè la demen a 66 goud pou yon dola, w al pran l mèkredi, lajan an chite a 50 goud. Kounye a, yo pral fè livrezon an pou ou o to di jou a 50 goud. Sa vle di, 1500 dola ki te vo dimanch lan a 68 goud pou yon dola a. Donk, lè w tonbe pa egzanp, lè w tonbe, atansyon, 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 atansyon medam mesye, atansyon, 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 eskize, eskize, donk, refize, refize, se sa, donk, refize, refize, se sa, la m nan studio, medam mesye, donk, pa bezwen, pa bezwen rele konsa. E se sa. Donk, mèsi teknisyen. Mèsi anpil. Wè, se deja, wè, mande sa. Se sa. Kounye a, sa vle di kounye a, si w al pran lajan an, donk, mardi, lajan an desann a 50 goud pou yon dola, 1500 dola ou te gen nan papye a, moun aletranje a voye ba ou a, w ap sezi wè l desann a 1000 dola. Donk, yo depatcha lajan an nan men w. Ti kras pa ti kras. Kounye a, lajan sa a, se pa bank lan ki jwenn li. Men se biwo transfè la ki jwenn li pou kisa? Pou yo ka peye anplwaye. Lè yo te konn fè, yo te konn voye lajan an ameriken, yo fè l sou pretèks ke yo pa genyen lajan ameriken yo bo ayisyen, men a to pa yo, a to pa yo, yo vann ou l. Sa vle di yo achte l nan men w. Men kounye a, piske sa sispann kounye a, sa yo fè? Leta ayisyen, se li k pwoblèm nan paske kam transfè, se pa li ki otè bagay la, paske se la bank santral ki di transfè a dwe livre o to di jou. Livre o to di jou, sa vle di 68 goud pou yon dola, egzanp, bay 1500 dola pou jodi a. Si w al pran l jodi a, donk y ap ba w 1500 dola. e yo ka toujou fè je chèch, yo pran on 100 goud. Men si w al pran l demen, lajan an chite a 66 goud, w ap wè 1500 dola ki te vo, donk, jodi a dimanch lan a 66 goud pou yon dola, w ap wè l desann a 1400 a 66 goud pou yon dola demen oubyen madi. Lajan sa a, lajan sa a rantre dirèkteman nan men ajan an. Dakò avèk mwen? Lajan rive nan men, dirèkteman nan men ajan an. Donk, se mafya k ap dirije. Se mafya k ap dirije. Donk, kèlke pa, Bank Santral, Leta ayisyen fè laboujwazi, nèg bank yo, fè 5 dola ameriken sou chak kanè ki ouvri pou lajan depoze an ameriken. Donk, gon kòb ki fèt. Men kounye a, bank e biwo transfè yo yo menm, sitou Kann Transfè an Ayiti, ke ki pa ka fè lajan an sou ou ankò lè yo voye l an ameriken, kounye a, li pwofite de vid sa a, m p ap di vid non, se eksprè Leta fè menm pou yo pèmèt ke, donk, biwo transfè yo fè lajan. Kounye a, yo depatcha ti kòb ke yo voye ba w la pak an pak lè w al chèche l. Mentnan, Unitransfer entèlijan. Bon, sa pi danje toujou. Nan papye Kann Transfer la, lè yo voye lajan an ba ou, m ap eksplike la byen, medam, mesye. Sa vle di nou pataje emisyon an. M ap eksplike l byen. Se yon kesyon gang peyi a k ap dirije. Nan Unitransfer, an Ayiti, lè w fè transfè a isit, nan papye ki gen nan men w lan, yo pa di konbyen kòb moun nan ap jwenn an Ayiti. Klè! Men poukisa? Yo bay yon posiblite pou biwo transfè ajan an Ayiti a depatcha kòb la nan men w. Egzanp, si yo voye 1500 dola ayisyen ba ou, donk se Unitransfer ki konnen sèlman se 1500 dola ayisyen. Ou menm ou pa konnen. Lè w rive nan Unitransfer, yo di w mesye, se 1300 dola yo voye ba ou. Bon, kisa w ap di? Ou p ap ka di anyen. E yo menm yo pran 1000, yo pran 200 dola pou kont yo. Ou p ap ka di anyen alamezi ni moun ki voye lajan an pa konn konbyen y ap bay ann Ayiti, e ni moun k ap resevwa lajan an tou pa konn konbyen y ap ba li. Kidonk, Unitransfer ann Ayiti oblije bay sa l vle. Atansyon, a byen presize, se pa lakonpayi de Kann Transfer. Se pa lakonpayi de Unitransfer. Sa m byen presize l pou ou. Paske pwoblèm nan, se ajan an ki fè sa. Admettons, pa egzanp, ou al pran on kòb nan biwo santral CAM Dikini oubyen Lali. Yo p ap fè w sa, paske sa se biwo santral CAM. Men, si w al nan yon ti ajan, pa egzanp, y ap fè w sa. Ou dakò? Si w al nan yon ti ajan, y ap fè w sa. Sa fè, m ta renmen, pa egzanp, jwenn Honoré Lucmane avan m pale avèk Jean Onès, paske Jean Onès pral pote yon diplis de sa. Se sa k fè, kale je nou. Lè m mande responsab ajan isit onivo CAM Transfer, ni Unitransfer, li di m, ou menm ki fè transfè a isit la, moun ki Ayiti a pa gen ankenn taks pou l peye. Premyèman, li deja peye dola 50 la y ap vòlè sou li a. Dezyèm bagay, li peye frè transfè l isit. Kidonk, moun ki Ayiti a dwe resevwa lajan an jan moun isi a voye l. Sa vle di, si l voye 1500 dola ayisyen, moun ki Ayiti a dwe jwenn 1500 dola ayisyen kach, san manke yon goud, paske tout frè ke ki ta dwe peye Ayiti yo, moun ki aletranje a peye l deja. Sa vle di, ou wè se yon mafya k ap dirije. Men, ann di pa egzanp, yon moun ki Brezil, yon moun ki Chili pa egzanp, ki redi, k redi, k redi, k redi, ki voye 100 dola ameriken Ayiti bay yon fanmi l. Alò, yo pral livre kòb sa a pou li an ayisyen. Mentnan, ou wè nan ki ka l pral ye. Li oblije kounye a, se te yon kay ke li pral peye a 1000 dola, fò l degaje l kounye a pou l jwenn yon 300 goud, 400 goud met sou li, paske gon yon ajan k ap depatcha lajan an nan men l an Ayiti. Sa a, se yon vòl òganize. Men, le problème, ce n'est pas le bureau central CAM ni bureau Unitransfer ki fè sa. Dakò? Se pa yo. Men, kòm Unitransfer pi entèlijan, li pèmèt ke. Ke ou menm ki voye transfè a, ni moun ki pral pran lajan an, pa konnen konbyen y ap ba li. Lè sa a, biwo a ka deside oubyen ajan an ka deside ba l sa l vle. Dakò? Men, sa a parèt pi, bon, pi frajil tou wi. Li parèt pi frajil tou wi, lè se biwo a k ap deside ba w sa ou vle, san ou menm ou pa menm konnen e jisteman konbyen kòb donk moun nan voye pou ou. Sa se lamafya k ap dirije. Sa fè ke fòk popilasyon an ouvri je l, paske m wè Ayiti, Ayisyen bare tout jan. Ke sou tout fòm mafya anvayi nou. Sou tout fòm mafya anvayi nou. Yo kase kou nou, yo pran dola 50. Sa pa ase pou yo. Kounye a yo egzije nou pou n jwenn lajan an ameriken, fòk nou ouvri yon kont ameriken. Sa vle di ke nou oblije al anrichi bank lan ankò ki te richi deja sou do nou. Se yon kalkil senp. Lè yon nèg mete yon kòb labank an Ayiti, ki enterè l jwenn? Anyen! Anyen! Se kòmsi l te ka mete lajan li anba malèt lakay li. Kòm gen dife, gen vòlè, li ka parèt pè. Men, donk mete kanmenm yon kòb nan bank an Ayiti, ça ne veut rien dire. Ça ne veut rien dire. Sèl sa l pwoteje se kont dife, kont vòlè. Bon, ou konn al labank al pran yon kòb, lè w rive, bank lan di w konsa ke kantite w vin mande a m pa genyen l. Men de ki lakyèl w pale la? De ki lakyèl? Bon, m al depoze kòb mwen nan bank mwen, m vin chèche lajan m, w ap di m konsa ke ou pa genyen l. Sa bon fè pou mwen? Sa bon fè pou mwen? M pa p fè anyen pou mwen. M depoze kòb mwen lakay ou, mwen vin chèche kòb mwen lè m vle, kantite m vle, nan lè m vle, kantite m vle, kote m vle. Ou pa ka mande m ke w pa gen sa a. Massachusetts, bon bagay. Dakò? Donk, sou tout fòm nou bare avèk vòlè. Sou tout fòm nou bare avèk vòlè.